Ok. E yon lòt fwa ankò, zanmi m yo, mwen salye nou tout e mwen salye pasyans chak moun, mwen salye atansyon chak moun ki toujou pran swen pou yo kapab gade videyo ke mwen voye pou yo. M espere ke Bondye beni nou atravè ti bout videyo ke m fè pou mwen pataje avèk nou. M kontan pou m salye nou e m swete ke kèlkeswa kote nou ye, menm si nou ta malad, nou ta gen difikilte, nou ta lopital, menm si nou ta lakay nou, nou an plèn sante, toujou di Bondye mèsi pou gras ke l fè nou. Youn nan bagay ke m ta renmen pale avèk nou jodi an, m ta renmen pote yon ti moman de refleksyon pou nou sou sa ki rele kritik. Anpil moun konn gen gwo difikilte fas avèk sa k rele kritik. Lè yo kritike yo, yo toujou pran sa kòm yon bagay ki tèlman dwòl e grav sou lavi yo, sa konn pèmèt moun sa pase anpil tan nan soufrans, anpil tan atriste, li konn menm gen depresyon. Kèlkepa moun nan ap viv avèk strès. E gen de fòm de kritik. Gen yon kritik ki se yon kritik ki konstriktiv, gen yon kritik ki se yon kritik ki destriktiv. Kritik ki destriktiv lan, ki sa l pote lakay yon moun lòske yon moun li apwoche de yon tèl kritik? Kèlkeswa sa w ap fè nan vi a, ke l bon, ke l pasab, m pa ta bezwen di w si l pa bon, w ap jwenn moun kritike w. Youn nan bagay ke nou bezwen aranje nou pou li se mete nou prè fas avèk kritik k ap vini yo. Men lè yo vini tou, nou gon metòd de maîtrise de soi ke nou bezwen itilize pou nou pa kite sa moun ap di detwi nou, pou nou pa kite sa moun ap di blaze nou, pou nou pa kite sa moun ap di dekouraje nou pou nou fè bagay ki bon. Ou te konn sou yon wout ki vrè, ou te gen dwa sou yon wout ki vrèman nòmal, w ap fè de bagay ki bon, anpil moun ap viv de sa w ap fè ki bon an. Epi w jwenn toubònman, yon gwoup moun leve dèyè w y ap kritike w dwòlman. Lè nou pale de kritik destriktiv, ki sa l pote? Moun k ap kritike w pou l detwi w la, li pa janm felisite sa w fè ki bon. Li pa janm ankouraje sa w fè ki bon. Li sèlman ap veye kote ke yon bagay, menm lè l pa t mande pou l te kritike, li fòje l pou li kreye kritik sa a. E lè l ap kritike w, li montre ou s on moun ki nil, li montre ou s on moun ki pa itil anyen, ou s on moun ki pa vo anyen, ou pa bon devan l, tout sa w fè pa bon. Moun sa a, se yon moun ki kritike w pou l detwi w. Men ki metòd nou bezwen itilize? Pa gade sou sa moun ap di w. Pa gade sou sa moun ap di w, ki sa l vle di? Ou bezwen pran swen pou w idantifye ki moun ki kritike w pou l ede w konstwi e ki moun ki kritike w pou l ede w, pou l pèmèt ke ou pa egziste ankò. Kritik ki konstriktiv lan, ki sa l fè pou ou? Se yon moun ki wè ke w ap fè yon bagay ki bon, epi nan sa w ap fè ki bon an, pa gen moun ki pafè isiba, epi w fè yon bagay ki pa fin tèlman oke, moun nan di, bon, dat m wè entèl ap fonksyone, li konn fè de bagay ki bon, sa k pase l jodi a menm m wè l fè tèl bagay ki pa bon, a, m pa renmen konpòteman sa, a, m pa renmen atitid sa. E w ap sezi, w ap wè moun sa a, se yon moun k ap plis anvi chèche kontak ou, oubyen si l zanmi w, oubyen si nenpòt jan sa ye, l ap rele w oubyen l fè yon moun pa de sa, pou di w monchè, di entèl pou l aranje l plis paske l t konn fè bagay ki bon, men moman sa a m wè se tèl bagay ki pa bon, donk di l sa li ka korije l. Sa se yon moun k ap ede w viv. Ban m ba w egzanp ki senp. Jezikri etanke Dye ki pa janm peche, ki pafè, ki sen, jis, li fin pase ministè l sou latè. Li monte nan syèl, li mouri, li monte nan syèl. Li aladwat Papa l kounye a. Jezi Kris te rive, Jan rive yon kote, yo ofri l manje, li pa manje. Paske l konnen pèp sa a se yon pèp ki renmen kritike tout sa yo jwenn fò yo pale l. Lè Jezi Kris rive, etanke Dye, yo ofri l manje, pou l montre yo ke l pa gen pwoblèm avèk yo, li manje. Enben, kon Jezi Kris manje, Non sèlman lè Jan pa t manje a, yo te kritike Jan, di Jan rasis, Jan pa manje nan men moun, epi l ap preche levanjil, l ap fè sesi, l ap fè sela. Kon Jezi Kris manje, yo di Jezi Kris se gran manjè. Sa vle di, pou montre w, kèlkeswa sa w fè nan vi a, kèlkeswa pozisyon w pran, ou ka jwenn moun kritike w. Men sa ki enpòtan, ou bezwen pozisyone w. Ou bezwen pozisyone w. Pa kite moun dekouraje w, tande. Sa w ap fè ki bon an, idantifye l dabò, kontoune l, vizyalize l pou w wè si l bon. Madanm ou ka pale w mal yon moman. Madanm ou ka fè yon kritik ki ka detwi w. Konsa tou l ka fè yon kritik tou ki ka konstwi vi w, ki ka ede w sanble pye w. M vin di w m piga w pè sa moun ap di sou ou. Nan liv Pwovèb la li di, si w pè sa moun ap di, ou antrave. Donk pa konsekan, konsèy mwen pou nou, Menm lè moun ap kritike nou, si se byen nou konn fè, kontinye fè byen. Men si se mal nou fè, yonn nan bagay ke m bezwen ke nou idantifye avan m fini pou m di nou. Si w ap fè yon bagay ki pa bon, yo kritike w pou li, kèlkeswa fòm nan, ou bezwen pran konsyans, di bon, e lè m evalye, lè ou bezwen tande kritik yo. Pa inyore tande sa moun ap di de ou. Sèlman ou bezwen pran le kouraj, ou bezwen pran le kontrepye pou w chanbarde sitiyasyon fas avèk kritik ki la pou detwi w yo. E resevwa kritik ki la pou konstwi w yo, pou korije vi w, yon fason pou w kapab viv yon vi meyè, e konsa, e de jou an jou, w a fè bagay yo pi byen, e konsa, l ap itil ou. E lòt moun va pran egzanp de ou. Se te ti konsèy sa ke m te pote pou ou. Kòm ou konnen deja se te zanmi w Belizaire Pierre Rilus ki renmen w anpil. Mèsi, m swete Bondye beni w.